Non, se pa vre. M fè yon entèpelasyon sou etwal la pou m travay sou etwal la. Men si m fè yon entèpelasyon, m rele Steve. Lè m fin rele Steve, m fin pale avèk Steve. Mistikman, se mwen ki pou ranvwaye Steve. Kounye a, e ranvwa, kòman m pral ranvwaye sa m te rale sou etwal la? Se trè enpòtan. Èske sa enèji ke m te pran sou etwal la, èske se enèji ke m ka ranvwaye oubyen m ka kapte? Se de bagay. Si m desann etwal la, lè m ap di desann etwal la, li pa desann vizib non, m ap di w mistikman. Ok? M pale nou. Si m desann fòs la sou etwal la, ki reprezante etwal de lòm, lè m fin bay etwal la manje, e vodouyizan m ye, lè m fin bay etwal la manje, m fin ba l bwè, m ba l bò manman, bò papa, grann bò kot manman e grann bò kot papa, granpè bò kot manman e granpè bò kot papa, m bay nesans mwen manje. Kounye a m fin pale. Paske pi, ou wè lè sa a, m ka pale avèk ni bò manman m ni bò papa m. Paske pou etwal mwen te klere, pou m te sòti nan mond kote m te ye a, anndan vant manman m, pou m te vini nan mond sa a, gen anpil bitasyon manman papa ki yo rekonèt etwal sa a. Bon, gwo bagay m di nou la a. Ebyen, si yo rekonèt etwal la, ebyen m ka pale avèk yo nan etwal la, paske yo rekonèt etwal la. Ebyen, lè m fini, selon de enèji, se abitasyon manman m, abitasyon papa m, ke m t ap adrese avèk nesans mwen, ebyen, si se sa ke m ta fè kòm onga nan etwal la, kounye a m pran tout ti bagay ke m te mete atè yo, tout ti mayi griye, pistach, bonbon, patati patata, m pran ti kal nan tout, kounye a m di yo mèsi, epi m al pran yon bazilik m mete l nan yon kivèt oubyen nan yon bokit, m mete sa yo, m benyen avè l. Sètadi sa ke m te kapte a, fòs ke m te kapte a, ebyen, m mete nan fòs la sou mwen. M pa kouri pase bale pou m pran bagay pou m voye jete. Non. E sa k fè tou, nan sa a, nan sa a, m ka gon krich. Krich la k ap depoze. Bon, m fè nou ougan manbo tou, wi. Krich la k ap depoze la, nan mitan etwal la, kote m te pale, si m ap mete gad la, enben, si m ap mete gad la, m mete premye lèt moun nan nan mitan etwal la. Lè sa a, lè m ap fè gad long distans lan, enben, si m pa mete gad la, se aletranje ke m ye, oubyen m on kote m pa ka fè grand choz, enben, m ka mete yon krich nan mitan la a, m rekòmande tout abitasyon yo, m fè yon semi rasanbleman lwa, epi m met tout manje yo nan krich la, avèk tout rès limyè yo anndan krich la. Nan chak lè m bezwen fè demand mwen, m ale devan krich la. M pa bezwen mouchwa vè, mouchwa wouj, mouchwa jòn, mawon, vè oliv, tout mouchwa nèt, ra anpil bagay sou yon tab, epi ou pa konnen sa. Dèske se yon pèleren ke m ye, m poko gen kay pa m, se nan afè men m ye, enben premye bagay lè m ap pran, m ap adrese krich la, m ap di ou konnen se pèleren m ye, ou se pèleren tou. Epi m limen l, epi lè m ap kite kay la, m al avè l. Men lè w wè ou pa gen kay, ou gon pil pil bagay ou aranje, ou aranje tab agoch, boutèy, sesi sela, vèvè, tablo vèvè agoch, lè w rive anndan chanm kay yon moun, w ap konn se yon djèvò, pou jan l chaje pil bagay, epi menm bon je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous, vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs. Menm sa l pa konnen. Menm si l te menm te konn sa menm, li t al nan yon legliz katolik. Men kay li abiye nèt. Ougan sa di sa, li fè sa. Manbo sa di sa, kounye a lè w tande, li anfoudraye, l al fè bak, l al fè bag. Bag agoch, bag adwat. Ebyen, nan sèl etwal sa a, m ka mete krich la epi m fè rasanbleman an. Lè m bezwen vide yon ti kafe dous, yon ti kafe amè, yon ti dlo, m gen yon kote pou m vide l. M vide l nan krich la. E sa k fè, la a, lè m ap fè si krich la, m gen dwa lè m nan pati mò a, m di, A, vanse mò yo, trepa, vanse mò m yo, trepa. M di mò bò manman m avanse, mò bò papa m yo avanse, trepa, avanse mò yo. Mò k te ougan, mò k te manbo, nou menm ki te konn liminen. Wè, Nou sitèlman, nou ka travay, se konsa nou travay. M ap di mò grann mwen, ou te manbo, ou te konnen, m ap di priye, liminen pou mwen. Mò se se pa Mari, w ap di se Jak e Sen Pol, priye pou mwen, se Pyè e Sentàn, priye. Sen Jak pa konnen w. Sen Jak pa t, Sen Jak pa tonton w, li pa granpapa w, li pa kouzon w, li pa frè w. W ap di Sen Jak priye pou ou. Sa Sen Jak ye w? M ap di m frè m ki te oungan. M konnen se ougan w te ye frè m. M ap mande pou limine pou mwen. M ap mande grann mwen ki te konn akouche moun, m ap mande, limine pou mwen grann. Limine devan lwa yo pou mwen. E konsa m fè sèvis lèmò m. E konsa m fè sèvis lèmò m. Konprann? Kounye a, w ap di, Mari, Mari Madlèn, priye pou ou, sa w konnen nan Mari Madlèn? Humm matant mwen ki te rele similia priye pou mwen tontonm ki te rele inosan priye pou mwen se nou k pou limine pou mwen devan lwa yo se konsa la wap lè w fin adrese lèmò ou fin adrese lèmò gade depi w fin adrese lèmò ou se mò k mache avèk lwa lwa pa mache avèk mò se mò k mache avèk lwa lwa pa ka mache avèk mò Lwa pa ka arete mò, se mò k arete lwa. Se mò manman w, papa w, gran papa w ki te oungan, ki te grann ou, ki te manbo, ki pwal devan lwa, li di, men pitit mwen ap pale avè w. Leve! Tande demann pitit mwen. Se zansèt nou yo ki pou moutre nou tras kote lwa yo ye, kisa pou nou fè nan lwa yo. Men lwa yo pa ka moutre nou tras zansèt nou yo. E toutotan nou konprann valè enpòtans mò, e toutotan tou n ap pi fasil pou nou kominike avèk lwa, avèk gad lwa yo. Epi nan etwal sa a ki se etwal ki reprezante lòm lan an jeneral, epi nan krisyanism ki se pwotestan yo, nan krisyanism yo pale sa ki rele letwal de David. Yo pale letwal de David, e la tou ou pral wè sa ki rele tou 33 pantak di wa Salomon. E sa k fè nan etwal la, ki sa David di? David di, Pa lalimiè, nou vèwon lalimiè. Nan etwal la, wi, David di sa. Anndan krisyanis, kounye a m nan kretyen avè nou. Nan etwal la, David di, Pa lalimiè, nou vèwon lalimiè. Yeah. Ebyen, e sa k fè m di nou, moun k ap mache nan limyè, moun ki gen limyè a se vodouyizan. Paske pa gen anyen vodouyizan ap regle pa limen limyè. E se menm anndan liv pwotestan menm li di, David di, pa lalimyè, nou vèwon lalimyè. Sa di, si gen yon moun ki nan tenèb, se pwotestan ki nan tenèb. Vodouyizan pa nan tenèb. Paske anndan Bib yo a menm, David di, pa lalimyè, nou vèwon lalimyè. Se sa k fè vodouyizan an, avan l fè yon bagay, sa l fè, li limen limyè avan. Paske li di, pa lalimyè, nou vèwon lalimyè. Èske nou la?